Bro, e pa depi maten la nou la, nou pa janm wè yon ti fanm pase la menm. Genlè ri sa pa gen fanm menm. Monchè, yon ti sexy la k toujou pase la nan zòn sa lè, a lè konsa nèg. Kisa w konn, ki aksyon w ansanm avèk sexy sa? Monchè, m ap file sexy sa lontan brother, men manzè gen lè defwa manzè ap fè fòkè, m pa konn si se mal m mal abiye ou m mal pran teni. Men jodi a la monchè, se chans la si manzè pase la m pa bon sou li la nèg. Pase yè la nèg. Se jan w abiye a menn. Gade ou pa ka jwenn gason tankou w pou ap met yon grenn bouk, yon grenn chwal menn. Aprann abiye mèt la. Gade, gade mwen menm, gade. Wè sa, wè sa, m fè 3 mwa m ap mache dèyè l nan Chili. Ou pa janm ka jwenn. 3 mwa m pa janm ka jwenn li. Se yon nèg ki di m ale nan mall la. Lè m rive nan mall la, premye je m wè se li menm. Sa w wè la, koute m 200 dola ameriken. Kounye a, nan mall la, e se sa yo. Bagay chè yo ye, papa. Bagay chè yo ye. Ah, monchè, w gwo po a vre, monchè. Ah, men, kouman gwo po a? Sa vle di ke sa m wè nan peyi la, mwen m pa pèdi tan mete l? Oh, men bagay chè yo, pa janm mete gwo soulye. Gwo soulye toujou pa renmen met bagay chè. Non, non. Ou gen pa nèg, ou gen pa yon mak tenis. Ou gen pa yon pè tenis. Achte 2 pè tenis nèg, 2 kote m 200 dola ameriken. M oblije la nèg pou fanm nan ka pi renmen m. Wè m mete yon grenn nan chak fanm nan wè ki pè m ap mete. Mwen m ap wè, mwen menm ansanm avè w, kiyès nan nou fi ap pran. Ay fou. M ap gade pou m wè. Enben si pou fi sa ta pran w konnen fi a pa konn bon jèn jan. Gade jan m abiye menn, gade. Ou pa wè? Bon, bon, ou genlè pa wè. Si fi a pran chache l ap, fi ap dèyè a se yon nèg ki gen lajan li ye wi. Nèg lajan m ye la wi nèg. Ay fout. Sa m rele w demwazèl. Sa pou fè menm? M pale w ti pitit. Yon bèl timoun tankou w. Wi sa fè lontan ti pitit mwen ap pase la, m trè enterese de ou wi. E vre? Ki kote ou ret nan zòn nan la? Pi devan la m rete wi. Se vre? Wi. Epi tou gon pwoblèm, e si se ou ki te rele l, se mwen ki te rele l. Se yon bagay, ou rele matmwazèl la, ou matmwazèl la pase la. M gon ti jan prese, m prale, m pap ka rete, paske m gon ti jan prese. Kòm se ou ki te rele, ou mèt konvèse avè m. N ap pale. Bon poukisa w ale konsa ti cheri an gwo matlòt sa? Non m gon ti jan prese, m pap ka rete. Ou prese. Y ap pale avè w, ou avè blòdè ou prese, sa k fè w prese konsa? Non m gon ti jan prese, m gon moun m pral kote sa. Ki moun sa w pral kote la? Mennaj mwen. Ay fout, advèsè a pran kou, kwè ou jwenn mennaj. Ebyen ok, dakò, m ale. W ale? Oh, ti pitit. Ok, m ale yon lòt fwa, dakò? Pa fè sa cheri, pa fè sa. Pa fè sa. Yon bèl ti pitit tankou w, ou wè n ap pale avè w konsa, yon bon jènjan tankou w n ap pale avè w konsa, w ap meprize nou. Ebyen ok dakò m ap koute sa w ap di m nan, men m gon ti jan prese, m p ap ka rete anpil non. Men kòm se pou ou, m ap rete paske m renmen fas ou. Ni mwen tou cheri. Se vre? M trè renmen w. Pitit tankou cheri. Fè m plezi a, vin chita bò kote m. Ou p ap fè m wont? Oh, se ou menm ta mande si w p ap fè m wont. M ap chita bò kote w. Ou p ap chita bò kote m, e la pou w vin chita. Ou ap chita bò kote m. Sa k pase la? Gade, oh. Sa k pase pou w ap chita bò kote m la? Sa k pase la? Ou rekonèt misye? M pa rekonèt li non. Ou mwen pa rekonèt li. Bon nèg ap mwen kreyòl m ap pale avèw men ou fè nèg ap frape m se ke ou rekonèt li. An sa vle di li te bezwen rekonèt ou manyen? Non sa pa plezi yon ti bagay konsa, yon ti zanzay konsa vin nan pla menm epi pou nèg ap Nan pla nan pla men nou, nan pla men nou. Gade wap menm yon nèg pran mesye pou ou wè yon jèn gason Ah non. Gade demwazèl. Non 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 non. Demwazèl gade. Èske ou wè sa? Non. Èske ou wè sa se yon abiman li ye? Non non non. M ap pale avèw. Non m pa renmen bagay sa konsa. Èske ou wè sa se yon abiman, yon grenn goch, yon grenn bout la? Li pa gen anyen. Li pa gen anyen. Ou konn konbyen Oh! Non, jès sa m pa renmen l paske si ou rekonèt misye lontan sa vle di ke ou pa vle di m. Ou konprann paske jès sa mwen misye ap fè a m pa mwen menm k ap pale avè w m pa ka pa fè jès sa. M pa t rekonèt, m pa t rekonèt demwazèl la. E poukisa w fè m di konsa? Oh. Gad lè vini. Ou renmen m? M genlè renmen w. M renmen w anpil. M gentan gen mennaj deja, pa mwen. Ou gen mennaj, ou gen mennaj. Koko, gade yon gwo zago mesye. E kou ta pale w ti w ap manyen, w ap manyen moun nan, w ap pase men sou moun nan konsa, men kou jan w pa. Èske ou wè fi a t ap vin la, li ta bay nan kò a nou menm? Koko, poukisa ou chita la cheri? Vin pa la menm chouchou. Non, chita la, la n ap chita. Sa l ap di a, sa l ap di a, sa l ap di a la nou konnen. Sa l ap di a la, la, la pou nou pale pou nou gade. Sa l ap di a la pou nou di. Ah, misye pran fanm nan nan men m. Sa n ap di a la pou nou di. Misye pran fanm nan nan men m. Se pa mennaj men jan nou wi. Pa manyen. Chita. Fè chita la ankò. Fè vini, fè vini. Jèn jan rele w, w ap fè stil. E nou de la, ou pa ka pa renmen avè w nan nou anvan ale. E si m di non? Mon cheri, bon te chita w leve. Non, li fè m fache paske m pa renmen chita avè w. Oh, sa k cho? Oh, big boss. Sa k cho la? Ou wè monchè, gen bagay nan men w. Bagay isi. Mesye, gen bagay nan men nou mesye. Monchè, yon ti pitit la papa, depi yon semèn m ap fini manmzèl papa. Mesye, nou pa ka sa, sa, ey, oh, mesye, masisi, mesye, nou pa konn sa? Ey, ti cheri, m ba l. Ah, m pa konn masisi li ye. M ba l, M ba l, m ba l. Yo rele m ankò? Wi. Mesye. Pase, papa. Sa pou fè avè? Bon. Kisa w renmen? Mwen? Yon fi m ye. Sa l ap di? Fi. Kote fi a? Wi. Ban mwen si se fi. Pa gen istwa.